Jan Ayiti gon sèl valè ladan, gade kòman jan nou beka atè. Kounya, depi ou jwenn ou menm yon ti pay ou jwenn atè, yon ti sirèt ou jwenn atè, se ou pran ni. Bon, gen se bekan ti gason. Nou m pa kwè se bekan ti gason. Si se bekan grann nannan ye, bon m tou di mwen pran nèt. Gadon bèl ti bekan jwenn la. Gad kòman m vire sou bekan mwen. Gad yon kote mezanmi. Gad kote w si. Gad, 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 mezanmi. Se yo ki vòlè lavi. Gade kote yon ti malere an soti, yon ti vòlè soti vin vòlè bekan. Ah! Apa peyi a fin gate a vòlè? Apa tout ti kwen peyi a yo vòlè, kidnape, gang? La men bekan nan atè nou pa ta la. M pa wè bekan nan, m soti la m pa wè bekan nan. Ah! Non peyi a gate. Mezanmi! Kilè Ayiti vin gate a vòlè konsa? Ayiti pa t gate konsa non. M pa konn kilè grangou a k koz Ayiti vin gate konsa vòlè. Genlè chalè avèk grangou a ki koz Ayiti vin gate konsa. Vin gen vòlè, kidnaping, gang nan yon peyi mezanmi. Oh! Hey! Oh, gade yon gran manman. Ap gen timoun wi. Wè timoun? Oh, misye gen timoun nan peyi a. Manman wi papa. Manman, bon, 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 plis manman. M pa kraze. Oh, non, non, m konnen gen madichon nan men, m pa bezwen la mwen menm. M pa bezwen tande w. On timoun gen lakay la. On timoun gen lakay la. Li tèlman dezòd. Li tèlman dezòd. M te achte bekan sa pou li, pou l fè ti kouri nan lari a, ou konnen. Ti kouri nan lari a, ou konnen. Kounye a, Kounye a. Pandan l ap kouri nan lari a. L ap kouri nan lari a. Gon machin ki kraze l. Bekan nan pa kraze non, misye krabinen fè farin. Li krabinen fè farin. E bekan nan genlè gen pwen. Li gen pwen anpil. Kounye a la mwen m di, si bekan nan gen pwen konsa, mesye, fò m vann ou menm. Wi, pitit gason pi piti ou genyen an ka gen pwen tou. Ok. Sa w panse menn? Brase m ap brase l wi. Ebyen mwen menm. Si te pou kòb la, yo ka chaje kòb nan tout dan m. Chaje kòb wi. Ok. Bon, mwen menm, gade, gade, gade. Talè, m poko fè bri non, di chaje kòb. Ok, kòb, kòb, kòb. Ou ka bay yon 10 000 dola pou sa la? La, li fèt a tout pren. 10 000 dola, mande 20 000 dola pito pou li. Ok, 20 000 dola. Ok, pase, bekan, bekan. Ok, w ap ban m yon bagay. W ap desann pou m kontwole lajan. Fò m desann pou kontwole l. W ap desann pou m kontwole machwè bekan nan. M pa gen pwoblèm pou kontwole l non, pa e vann m ap vann. Deja pou la. Mwen gade, mwen gade. Gade pou. Ok, mwen bekan nan la. Kounya la, non bekan nan pa ka la, epi m poko wè bous nan men w rale bous nan. Chèf ap ban m. Oh shit! Gade, gade. Sa w gen la? Kòman mwen vyen gason? Mwen vyen gason Ayiti, mwen fè vòlè konsa. Ey, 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 ki bagay misye ap di la? M pral pran kite vòlè. Bekan sa, bekan pa m li ye. Bekan pa w? Baba!